Gen moun, se Miami yo mouri. Gen moun ki mouri tou di kote de Akayè. E nan sans sa, mwen menm Mèt Frangil, kòm avoka k ap defann pòv, k ap defann malere, e k ap defann tout kategori de moun ki nan sitiyasyon difisil, mwen kanpe, mwen di vòl la p ap kanpe. Kanpe avèk moun yo pou m di vòl la p ap kanpe. Fòk vòl a la destinasyon Brezil rekòmanse. Paske moun yo pa chwazi kite peyi a paske se volontèman non. Non! Se paske yo devan yon sitiyasyon ki malouk, ki difisil. Y ap fè fas avèk yon ensekirite jeneralize. E fas avèk ensekirite jeneralize sa, se rezon sa ki fè ke moun yo, yo vann tout sa ke yo genyen pou yo echape de asasina paske nan tout katye popilè yo, nan tout pwovens yo, Latibonit, Savyen, Maryani e tout kote elatriye, moun ap tonbe, moun ap mouri. Men nan kisa retonbe yo ye? Ebyen, lè w pale de kisa retonbe yo ye, jodi a la, gen moun ki gentan mouri la, paske yo te gen viza nan men yo, gen moun ki te bay kòb yo pou yo vwayaje, jodi a la, ki te nan ajans, ajans pa ka remèt yo lajan yo, paske yo di se leta ki pran desizyon, e leta te di, nan 3 jou, 3 jou, 3 jou, vòl la ap reprann. Kouman fè ke jiskaprezan, ke vòl la pa reprann? Poukisa Rosemond Pradel kanpe vòl la? Ebyen, dan le ka kontrè, ke Rosemond Pradel pa kontinye vòl la, nou menm, nou antann kliyan nou yo antann òganize yon sitting k ap fèt vandredi 22 desanm 2023 sou plas Hugo Chavez, ayewopò, a 10 è di maten. E n ap pwofite mande tout moun, tout moun an jeneral, ki ta pral, ki ta prale Nikaragwa, ki ta prale Brezil, rejwenn nou nan sitting nan. Rejwenn ajans sa yo nan sitting nan k ap òganize, sitting nan k ap fèt vandredi 22 desanm a 10 è di maten sou plas Hugo Chavez, ayewopò, boulva Toussaint Louverture. Se rezon sa a ki fè ke nou menm, nou te la jodi a pou nou pote presizyon sa a e pou nou anonse n ap fè sitting lan. Vle pa vle, sitting lan ap fèt, vòl la p ap kanpe, vòl la p ap kanpe, vòl a la destinasyon Brezil li p ap kanpe, vòl a la destinasyon Suriname li p ap kanpe, vòl a la destinasyon Meksik li p ap kanpe. Paske ou konn poukisa? Moun yo ap kouri, moun Kafou Fèy ap kouri paske yo pran kay yo, yo met dife nan kay yo, yo boule yo, yo tiye yo. Moun Latibonit ap kouri, y ap tiye yo. Moun nan Savyen ap kouri, moun nan Lyankou ap kouri, moun Gonayiv ap kouri, moun tout patou ap kouri paske peyi a, Leta pa kapab bay sekirite. Leta enkapab, lapolis enkapab bay sekirite. Èske se volontèman? Se volontèman. Se volontèman. Donk, sistèm lan, se yon sistèm kowonpi. Nou menm, apre sitin sa, nou pral mande revokasyon tout nèg sa yo nan Leta. Laurent Joseph Dumas, nou pral mande revokasyon l. E nou pral chache konnen kisa k ap regle nan èpòt la. E nou pral fouye zo nan kalalou pou n konnen kisa k ap regle. Paske nou pral mande revokasyon l, paske li pa kapab. Ou pa kapab anpeche moun yo vwayaje. Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, 10 desanm 1948, li pale de lib sikilasyon. Tout moun gen dwa pou vwayaje, tout moun gen dwa pou kite yon peyi, ale nan yon lòt peyi e retounen nan peyi l. Donk ou pa kapab restrenn lib sikilasyon moun nan. Ou pa kapab stope sikilasyon moun nan. Ok? Donk, yo di ankò menm deklarasyon sa. Li di devan krim de dwa komen, devan pèsekisyon politik, moun nan gen dwa chwazi pou l kite peyi a. Ò! Vòl la pa gen dwa kanpe, se rezon sa n ap fè sitting sa vandredi 22 desanm a 10 è di maten. Plas Hugo Chavez. Plas Hugo Chavez. Vòl la p ap kanpe, ye papa, ye papa, ye papa, ye papa. Mèsi.